Yo, m chonje, m raple m lè m t ap benyen yon mòfi, menn. Yo, m pase fi a yon dwèt. Yip, mò a di m, hey, atansyon! Kèt! Zangle Imaj! Nan mikwo Zangle Imaj avèk yon Dexter la, ou ka remake sa byen. Nou pral poze Dexter yon ti kesyon. M panse tout moun prè. Ok? Di nou non bro, ki klas w ap fè menn? Bon, mwen menm m ap fè segond. W ap fè segond? Wi. Lè w fini lekòl ou menn, kisa w pral aprann? Yo, metye m pral aprann nan yon bèl metye li ye, aprann benyen mò. Kòman w pral aprann benyen mò a menn? Oh, e li m renmen. Yon bèl metye menn. Talè, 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 talè. Bon, ou pral aprann benyen mò, pa vre? Wi, yon bèl metye li ye menn. Pou ki rezon mentnan ou pral aprann benyen mò? Pase menn, gon jan lè w ap benyen mò a, sitou pou fi menn. Gon jan w ap gade bagay la, yo, m chonje, m raple m lè m t ap benyen yon mòfi menn. Yo, m pase fi a yon dwèt. Yip, mò a di m, hey, atansyon! Kèt! Pa fè sa. Talè, talè, kisa, kisa? Yo, m pase mò a yon dwèt, mò a di, hey, pa fè sa! Epi apre sa, mò a mande m touche, papa. Ou konnen bouzen l te ye? Talè, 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 talè. Yo, m ap ba w manti ou kraze entèvyou a jodi a, menn. Ok, bro, pa gen pwoblèm. Mèsi anpil paske w pral aprann. Benyen mò. Bon bagay. Zangle Imaj Media. E li k di l. Yes, yes. E pa mwen.